Bonjour, bonsoir ak tout fan Rouldy TV yo. Sa depan nan lè wap gade video sa, jodi a mwen vin pale w de paralysie du sommeil. Sa ke nou souvan di peze nan dòmi. Men èske w te konnen peze nan dòmi souvan natirèl se pa tout lè li mistik? Sa konn rive souvan anpil moun men yo toujou kwè ke se peze yap peze yo nan dòmi, ebyen ann al wè kisa paralysie du sommeil la ye. Ebyen paralysie du sommeil la Se yon maladi lè w ap dòmi, ou pli presizeman yon parasomni, daprè klasifikasyon entènasyonal la. Maladi nan dòmi sa a li karakterize pa yon fè, sou sijè sa, ke lè w ap dòmi ou peze, ki se paralizi ipnagojik, oubyen reveye ki se paralizi ipnoponpik. Men ki konplètman konsyan e kapab fè nenpòt ki mouvman volontè oswa avèk efò ekstrèm. Yon fwa ke ou fè yon mouvman, viktim nan ap reprann tout kontwòl tèt li. E se santiman sa a nan imobilizasyon ki asosye souvan ak alisinasyon oditif, sansoryèl oswa vizyèl. Kòm byen ke enpresyon asfiksi prezans malefik ak lanmò nan atikile son yo epi anpeche lantouraj la pi souvan ak eksperyans yon santiman enkyetid epi pè panse yon bagay yo fè w. Pou sentòm alisinasyon rèv lisid sa a, nou jwenn. Pandan eksperyans paralizi dòmi an, moun nan reveye san l pa kapab deplase oswa pale. Sèlman misk ki aktif yo se misk okilè avèk respiratwa. Sansasyon sa a se menm jan ak sa yo ki nan yon rèv reveye, atak yo anjeneral kout epi yo pa depase kèk minit. Sa ka rive lè w ap dòmi oswa reveye. Paralizi sa a jeneralman asosye avèk alisinasyon an, ki varye nan nati yo depann sou ka a. Alisinasyon ki pi frekan li tradwi pa yon enpresyon yon prezans ostil nan chanm nan oswa presyon sou kò a. Pi souvan sou pwatrin nan, men pafwa, yon moun chita sou pwatrin moun nan k ap dòmi an, li kapab tou alisinasyon oditiv. Ladan l ou jwenn krakman, bwi pye. Pou vizyèl, nou jwenn pèsepsyon de yon objè oubyen limyè, ou kinestezik ki vle di lè w santi ou tonbe w ap flote pa yon vibrasyon ou jwenn ki soti nan kò a. Alisinasyon sa yo kapab yon sous enkyetid oswa pwoblèm dòmi e moun nan pè pou l retounen nan dòmi pou l sibi yon nouvo eksperyans. Nou genyen twoub somèy. Li di anpil e l lakòz entrizyon nan dòmi ak absans de tonis miskilè ki akonpanye li pandan tranzisyon ki genyen nan yon dòmi ki pwofon. Relativman nan popilasyon jeneral la, li jeneralman parèt sou moun ki pa gen okenn maladi klinik. Men li kapab youn nan sentom narkolepsi. Paralizi dòmi sa a te mansyone nan trete medikal depi nan tan lontan, Karaktè etranj li yo dekonsète nan orijin li sou laj, atravè divès kilti, anpil sipèstisyon ak mitolojik oswa imajinasyon ki soti nan li plizyè atis, ekriven, pent, skilpti yo te enspire. Men kisa ki lakòz paralizi nan dòmi? Ebyen paralizi a fasilite sitou pa mank de somèy ak lè ou kouche sou do, men pafwa strès, enkyetid, twòp travay, yon chanjman toudenkou, pa egzanp kite yon nouvo travay oubyen orè dòmi iregilye. Pou mank de somèy lan, nou jwenn kò a toujou paralize sèlman pa somèy paradoksal la, ki se faz dòmi ak anpil rèv. Newotransmetè la ak glisin nan yo anpeche misk yo deplase pandan faz sa a. Paralizi somèy sa a pa bon. Li vini lè ke fonksyon motris kò a rete inibe nan moman moun nan pral reveye oubyen mekanis sa a deklannche avan tèm. Donk se sèvo a ki koze santiman laperèz ak evantyèl alisinasyon ki ka gen ladan l rèv reveye ki asosye avèk pè. Paralizi sa a fasilite sitou pa mank de somèy ak kouche sou do, men pafwa li kapab egziste tou nan yon fanmi, oswa nan moun ki gen kè sote oubyen ki te fè eksperyans abi seksyèl. Kisa w kapab fè nan ka paralizi di somèy? Nan anpil ka, li pa nesesè pou konsilte yon medsen. Men li enpòtan pou konnen sa ki rive a se yon paralizi dòmi. Yon derègleman brèf pandan n ap reveye nan dòmi pa yon evènman paranòmal ni yon posesyon dyabolik, jan nou te panse nan tan lontan an, oubyen yon kochma kontinyèl. Se lè sa a nou reyalize ke nou pa pral mouri e ke l ap sispann nan kèk segond. Dyafragm lan fonksyone byen e pèmèt respirasyon menm si li ka pi difisil paske misk kaj torasik yo paralize. Sa pou kont li ede redui pè la ki asosye ak fenomèn nan. Yon fwa paralize gen de posibilite, kite l ale oubyen goumen. E goumen kont li se difisil ak enkyetid ki pwovoke a. Paske moun nan pral santi l menm plis ke paralize, epi li pral sèlman kapab jenere kèk sans gitiral oubyen sekous brèv. Si mari osinon madanm ta nan kabann, youn reyalize sa a, gras ak son ou sekous, li ka pense oubyen sekwe epi fè moun nan ki paralize a chita pandan l tou mou pou l ka sòti nan paralizi a. Men kite tèt ou ale a se byen lwen estrateji ki pi bon an. Eseye pwojte tèt ou nan yon linivè bèl mantal, pa egzanp, imajine w ki kouche sou yon plaj nan solèy e w ap detann misk ou. Jisteman, kò a ap voye tounen lide ke ou rilakse a epi li pral pozitiv. Lè sa, moun nan pral pase swa an somèy e revèy, men k ap rete ant yo de. Pou anpeche paralizi sa yo retounen, moun ki gen tandans ak pwoblèm sa a pral evite dòmi sou do e sitou pa manke dòmi. Dòmi byen e sifizamman sou yon orè regilye, epi aprann detann byen fas ak strès. Kilè ou ta dwe konsilte yon medsen? Li nesesè pou konsilte l lè epizòd paralizi dòmi yo vin trè souvan, malgre prekosyon ak teknik ki endike yo. Avèk lè nou pa sou reveye men sou tonbe ap dòmi. E lè nou twò anvi dòmi pandan jounen an, nan kèk ka presi, n ap chèche yon koz e doktè a ka sijere tretman dwòg ki retabli fòs miskilè an somèy paradoksal. Donk, manje yon pòm avan ou kouche li rekòmande. L ap rann nwit ou pezib, paske l rich an fosfò. E li anpeche pwoblèm dòmi tankou ensomni epi lite egalman kont anksyete. Ebyen se te tout enfo sa yo mwen te pote pou nou. Mèsi a chak grenn moun ki pran tan pou gade videyo sa. E m ap di ou a ou menm ki poko abòne ak chanèl nou an ki se Roldy TV, pa neglije fè sa. A la pwochèn pou yon lòt videyo.